Ok, ou konnen se yon manman, se yon papa ki leve pitit fi. Si w pa t la, m t ap leve l pou kont mwen. Men ou la. Men ki lè l ye? Sofia sòti, m pa konn kote l pran, pa kote l pa pran. Èske ou ka di m kote l ale? Bon, kisa m konnen Willy? Bon ou menm ki papa li Willy, ou pa ka pale Sofia e mwen menm menm. Sa w di m? Sa w di m Willy? E ou menm ki papa li, ou menm ki yon gason nan kay la. Men yon gason. Bon menm Sofia ou pa ka kòmande mwen menm. Sa w di m? Men se yon gason m ye, men li pa ti gason non. Se yon pitit fi li ye wi. Wi m gen yon pitit fi li ye pero ou menm ki gason ou ka kòmande m. Ou gen pou rale Sofia, rale Sofia, rantre avèl nan chanm pou pale ansanm avè Sofia, m pa konprann, m pa konprann. Pale, pale, m pale Sofia, Sofia janm tande m. Sofia e nan lari l vle rete. E sa pou nou fè ak Sofia la? M pa konn sa pou m fè ak Sofia paske m pa ka kale l. Tifi sa dejwe nan lari nèt. E pòz vakabon bay dou. Bonswa, bonswa, bonswa. Kounya kote w te ye la Sofia? Ah, m t ap bwè yon ti diven la. Oh. Ou tande? Sofia, ou t ap bwè diven? Wi, kisa k genyen? M ap pale byen swa avè nou, n ap moute sou mwen. Kisa k genyen? Ou tande? Tande Willy. Ebyen Sofia. Men Sofia ou di m konsa pou m mete yon kote pou m pale avè l la wi. Kisa pou yo fè pou ou menm? Non, m ap pale avè nou byen swa, nou pa ka ap moute sou mwen. Yo mete w lekòl! Ou pa wè lekòl la. Ki bagay de tenten lekòl w ap pale nan figi m la? Ou pa wè l ap parèt la e pòz bredjenn li l ap antre la nan bout kay la? Ou pa wè pwent bouch li. L ap fimen. Oh, e alò? E yon jou pou m te kòmanse, pou m te kòmanse fimen wi. Ou kòm. Sans mwen Sofia ye a fò di se yon moun ki gon vapè nan tèt li, m pa konnen. An men tifi a pat konsa lontan. Yo genlè fè l Nou fè m gate, nou fè m gate. M swiv nou. Epi depi w pale avè l e repons l ap ba ou. Oh, e a, ebyen, ebyen, e menm jan lè m pale repons lan prè nan bouch ou, e konsa m gen repons lan prè nan bouch mwen. Sofia sa, gen lè w pa respekte manman w Sofia. Fèmen bouch ou nan tèt mwen la granmoun. M fèk santi, m santi tèt mwen ap woule de bò la, m wè w ap pale anpil nan tèt mwen. De kout frèt m ba wè w wi. Si m te ba w de kout frèt ou t ap respekte m. E paske w konnen m pa gen lalwa, nou menm granmoun pa gen lalwa pou kale nou an. Se sa k fè se vye prezidan ki fè sa. Prezidan fè sa. Tande, tande, tande sa m ap di w la. Wè lè jou a w ta leve men sou mwen cheri m nan. Wè, wè, wè kòm gen zanmi m tou ki manyen zam. Wè, wè lè jou a w ta leve men sou mwen. M ap touye w. M ap tiye w. Ou tande? M ap tiye w. An verite m ap tiye w. Ou tande? Matilde, m pa ta vle genyen pwoblèm ak Sofia, m pa ta vle pou ou gen pwoblèm ak Sofia. Gon dam misyonè, al chèche l. M ap lave l, depi wè dam sa vini m ap lave l. Nenpòt moun nan k vini an m ap lave l. Ou wè l dèyè m malad. Genlè kèk moun ki fè l ki fè madichon dèyè l. Gade pou wè si wa voye chèche fi a. Ban m al dèyè l. Si se pa sa m pa ak Sofia. Menm kay la lap bay dife sou mwen la. Nou pral dèyè, nou pral dèyè moun. Oh, kèt mesye, m gad kilè l ye, m gon vizit m al bay sè Paul lòt bò a wi. M gade lè a m wè. Oh, lè a gentan rive sou mwen wi, m pral derape pou m ale. Bonswa madam. Oh, sèvant, Bondye beni w wi. Amèn wi. Kijan w ye? M anfòm wi. M gen kèk tan m pa wè w bò isit la non. M konn. M vin dèyè w la pou al fè yon ti priyè lakay la pou mwen. M di w ti, yon ti fi m genyen lage nan lari nèt, dejwe nan lari a. M vin dèyè w m pa konn si w ap kapab. Ok, pa gen pwoblèm non. Men m ta pral fè yon ti soti la. Men m pral lakay ou a pito. Ebyen ok, alò m ap akonpanye w. Ok. Ya la. Jan m te panse pou Sofia, pou Sofia pa respekte m nan. Sa se ta fimen. Ou bay kòb la w al ban m al achte yon ti bòz la. Kòb pou m ba w? Konbyen kòb ou bezwen? Sanwont! Nenpòt kòb. Oh, sanwont! Pa fè m bagay konsa vin di m Si w pa sanwont, si w pa sanwont, wa manje pou manje. Pran kòb nan, si m sanwont pran. Mèsi. Beni nou wi. Amèn. Bon. Ou mèt al avè l. M pa bezwen madanm. Ou mèt fè priyè a pou mwen. Sè a te voye m la. Wi. Li te mennen m la, li di m pou m vin fè yon priyè lakay li. Bon ge ti dam sa la, ti dam nan dejenere, dejenere nan menm, m pa konnen sa pou m fè ansanm avè l menm, dejenere, li pa respekte m, li pa respekte manman, m pa konnen menm. Li fè fou. E pou mwen mwen lè l te leve a, e pou mwen pou li te vin priye? An li ta chèche moun pou li te vin priye pou mwen? Gade pou wè si w ka fè pou nou pase m wè. La sèvant Bondye pa koute ti maledve a. M wè menm prizon li ka fè m pran. M gentan wè e pou yon bagay nòmal l ap fè a. Ok ok. Ok. Wi. M pral priye pou li kounya. Wi. Kounya men kounya men vin men fi a men kounya men fi a vin met demon sou tèt mwen kounya. Dye twa sen, Dye de bonte, Dye de mizèrikòd, Papa Granmèt la, nan lè sa Papi cheri m nan, nou remèsye w Senyè pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè Papi cheri m nan. Men nan lè sa Papi cheri m nan m prezante matmwazèl sa nan men w Senyè, kote Papi cheri m nan li gen yon demon nan tèt li Senyè, m konnen w va retire l Papi cheri m nan, e ou va lave l Senyè, e Papi cheri m nan nan lè sa Senyè m ap mande w Senyè, pou fè l pou li Senyè, pou fè l pou li Senyè Papi cheri m nan. E paran la tounen lakay mwen pou yo di m ke ou fè l vre papi cheri m nan. Tanpri Senyè, tanpri papa Granmèt la. Priye w konsa Senyè. Se pa kòm nou bon, men kòm pechè devan w, nan non w ki gen tout pouvwa. Amèn. Amèn. Kounya e pou yo t ap priye la. M pa ka di mèsi. Se mwen konnen kisa w fè pou mwen petèt la gen yon solisyon. Yon bon solisyon. Na tounen lakay mwen na di m sa k tonbe. Wi. Pa gen pwoblèm. M pa rete non. Ok, mèsi anpil. Mèsi anpil. Rete ak Bondye. Ebyen ok. An nou kwè levanjil la e priye l te vin priye mwen e ou pa jan jan l kanpe la ou pa wè sou nèg li te kanpe. Kot nèg li te wè li te kanpe sou li a? Ou Sofia. E dejwe yo dejwe w. Sa vle di pou ou moun avè bib nan men ou pa respekte bib. Ou pa respekte la bib. Mwen bib la sa vle di bib la ka nan men l epi tou li priye epi tou l pa konn anyen nan bib la. Sofia.